si nou ap gade la moun yo, nou wè la nou gen yon joumou. Donk se yon jiwomon. Moso, m wè tè a gen joumou ladan li. Èske se vre sa m wè a? Wi, gen joumou ladan li. Men èske joumou sa bon deja? Non, li bon wi, li pa tripe. Si l bon, ou ka pran l pou nou, pou nou wè si l bon. Si l bon, ou kapab, nou ka rekòlte li kounye a? Wi, nou ka rekòlte li bon. Donk, se sou kon, kilè joumou sa te plante? Joumou sa plante nan mwa mas. Mwa mas ane pase. Wi. Donk, kounye a la, nou pral antre nan mwa mas. Wi. Li gen 1 an. Wi. Èske joumou an se 1 an l bezwen pou l ka rekòlte? Non, li pa bezwen tann tout 1 an, non. Ok. Depi gen sezon, li p ap tann 1 an pou donn. Sa vle di ke èske ou rekòlte joumou deja? Non, m poko non, kounye a m kòmanse rekòlte. Ou kòmanse rekòlte kounye a la. Wi. Donk, joumou sa, èske li gen yon non? Èske varyete a gen yon non? Non. Joumou. Ou pa konnen non. Non, se joumou. Donk ou pa konnen, yo konn di gen bon joumou, gen joumou ki pa bon. Non, sa li bon. Sa k fè w konnen joumou sa bon? M goute l deja, m manje l deja. Ou goute l deja. Wi. Ok, se trè byen. Alò, mezanmi, moun yo, nou kapab wè, donk se yon jaden ki genyen anpil kilti ladan li. Li gen jouwomon, li genyen patat, li gen kannasik, bannann, li genyen arachid, e elatriye. Donk, se yon kanè bank, jan m te di nou an, se yon trezò, se yon fòtin. Donk, nou menm ki genyen ti moso tè lakay nou, silvouplè, pa kite ti moso tè yo rete san nou pa mete anyen nan yo. Se pou nou plante, plante nan moso tè yo. E si nou plante, n ap ka rekòlte demen si Dye ve. Donk, nou rekòlte tout tip de kilti jodi a. Nou rekòlte patat, nou rekòlte manyòk, nou rekòlte jiwomon, nou rekòlte kannasik, nou rekòlte bannann. E nan yon senp vizit nou fè nan yon ti jaden ke nou te mete an plas nan yon zòn ki rele Akil Dèpen. Alò, m swete ke nou pa kite moso tè yo gate, men nou plante nan yo, sa ap rete nou trè byen pou lavi fanmiy lan, pou asire sekirite alimantè nan fanmiy lan. Mèsi anpil.